An nou tande mesaj Keloke Simba ki pran desizyon pou li pèsekite kominote LGBTQ a, spesyalman Uncle Kendji. Aprè mesaj sa fin woule, m ap mande nou yon sipò ki trè klè. Paske nou vrèman bezwen zen an rive Ozetazini Damerik, nou vrèman bezwen zen an rive nan community LGBTQ, lesbienne and bisexual, trans ki nan New York. Si nou bezwen zen an rive a lentènasyonal, ebyen ke zen an rive a lentènasyonal, ke moun ki antò jije tò, ke moun ki gen rezon jije rezon. Yon petisyon mwen pral lanse la, se pou tout moun ki santi yo ofanse pa konpòtman malpwòpte k rele Uncle Kendji an. Nou menm nou p ap mennen yon kanpay anti masisi. Nou p ap mennen yon kanpay anti masisi. Se dwa moun yo si yo vle fè masisi yo ke yo fè masisi yo. Men misye li menm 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 l ale, l ale, l ale hors limite. Misye pa gen okenn respè pou okenn moun. Depi lè nèg Etchema yo fin pran misye yo te mete l sou moun nan, l vin la, li fè yon vye mizik djòl bòkyè. M ap gade Dadou tonbe bay misye entèvyou. Guy Wewe, bann nèg Etchema yo ap pran misye rele l nan bal, se sa k fè l vin frekan konsa. Men jounen jodi a n ap peye konsekans lan. Antouka pou tout moun ki santi yo fatige avèk misye, tande sa k pral gen la. M gon petisyon m pral lanse la, m bezwen omwen 5000 moun ki pou siyen petisyon. M ap fè apèl a tout fanatik Lin yo. M ap gade jan misye ap detripe Lin menn, pou misye ap pale kaka konsa de fi an menn. M poko janm sezi konsa. M ap fè apèl a fanatik Lin yo, fanatik Vag Lavi yo, fanatik Janmsotba yo, fanatik Keloke yo. Brèf, dènye kras moun misye te atake yo. Fanatik Harmonik. Paske sa yo fè Magdi an, Magdi se yon viktim li ye. Gade, depi se moun misye atake, de moun ke misye ap kanpe, e tou m ap bezwen moun, gon lèt espesyal m ap bezwen pou m fè pou gon seri de moun tankou Carole Bach, yon seri de moun tankou ti dam sa Nikita Neis ke misye te kanpe, li pwomèt lanmò. Avan ankò l ap pale de mwen, l di nou tout ap mouri. Li poko konn ak kiyès l ap fuck la. So, gade, de moun ke misye ap, sa la m gon lèt espesyal m pral fè pou yo. Mwen bezwen nou rive 5000 moun, aprè nou fin rive 5000 moun, pou m pran lèt sa, pou mwen pou pran lèt sa, m ap bay yon kopi nan USCIS, yon lòt kopi nan FBI. M pa konn fè rimè mwen menm. M gentan ap met kontak mwen deyò la e tann m ap tann pou m al nan FBI pou misye. Aprè sa, m pral lanse yon GoFundMe. Sa se pou n pran yon bon avoka 15, 20 mil dola pou n derasinen misye nan peyi sa la. Paske si n kite ti chyen sal sa nan figi nou la, l ap vin twòp pou nou. Akoz de konpòtman misye, nenpòt lòt masisi ki pezib, sitou o nivo de Ayiti oswa Repiblik Dominikèn, kapab viktim. Menm la tou pwodyab yo gen dwa viktim. Konpòtman misye nou pa dwe aksepte l menm nan mitan nou la. Depi nou bezwen fini avèk misye, mwen menm m ap pran sa an chaj. Epi that's it. Antouka, sèl sa m ap di nou, nou menm nan HMI sa, n a sispann pran kokorat met sou moun. Men rezilta a kounya. Mwen gen yon petisyon mwen pral lanse la.